Ok, n ap avanse. Moyiz, tankou la, si m miltipliye 5 pa 5, l ap ban m 30. Èske l bon? Non. E ou menm Ariel, li bon? Wi. Ok mesye. Nou konnen, m p ap ka fè, mwen menm pou kò m m p ap ka konpoze nou tou de a yon sèl kou. M ap rele frè m nan, m ap fè l al konpoze Moyiz yon lòt kote, m ap fini avèk Ariel. Freo! Vin pran Moyiz ay konpoze avè l. Moyiz ou mèt al jwenn frè m nan, l ap konpoze w. Ok, Ariel, m avè w kounya. Ariel, èske w ka di m nan ki ane batay de Vètyè a te fèt? Le 1er janvier 1804. Ok. Tranbleman de tè ki te pase 12 janvye a, ou ka di m nan ki ane? 2004. Ok. Ariel, si m gen de fanm, m ap mete l o maskilen, kisa l ap bay? Des hommes. Ok, pa gen pwoblèm, ann avanse. Si m gen 7 jou, m mete yon jou sou li, konbyen jou l ap vin bay? Sa fè egzakteman 8 jou. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. N ap avanse. Ok, Ariel, kounye a m pral mande w kapital yon peyi. Èske w ka di m Santiago kapital ki peyi li ye? Epa w rete w pa di anyen. Ou menm m ap tann wi men m bezwen avanse. Poze sann ou. Kòman sa poze sann ou? Si w pa ka reponn, di m ou pa ka reponn pou m mete kwa pou ou. Kapital ki peyi Santiago ye? La Russie. Ok Ariel pa gen pwoblèm ou reponn kesyon yo, m pa di w si yo bon si yo pa bon, antouka n ap tann rezilta. Pa gen pwoblèm, talè m ap vin sou ou. Freo! Moyiz fini? Ah ok fè y vini. Moyiz, kòm m pa konnen si w byen konpoze, m defwa y konpoze yon lòt kote, m pa konnen rezilta yo pral vini. Men, m te gen yon dènye bagay m vle mande w wi menn. Kòm jodi a 6 la, Kisa w ka di m, tankou demen si Dye vle ap 7, èske Ariel prale? Avan 7 fevriye, Ariel oblije kite tèt peyi an. Ah ok, m pa gen pwoblèm. E si l pa ale sa k ap pase? Si l pa kite tèt peyi an, Ariel Henry p ap janm gen dòmi pèp ayisyen. Tèt chaje. Men jodi a 6 ou di sa, antouka m pa konnen si l prale tout bon, antouka pa gen pwoblèm. Ariel, M pa konnen menn kilè m ka ban nou rezilta yo paske fò m korije egzamen yo, m pa konn konbyen tan sa ka pran pou m ba w rezilta yo. Men nou ta sipoze wè rezilta yo trè byento. O! Enben ou menm k ap korije fèy sa yo epi w ap di m nou ta sipoze wè rezilta yo trè byento. E mwen k ap konpoze yo fò m pran san m wi menn. Talè pou di se magouy m fè si w pa pase. Bon Ariel, e si w pa pase, kisa w ap fè? N ap aji. Ou gentan wè, avan menm rezilta a, mwen menm m gentan prevwa li p ap pote yon bon rezilta. W ap aji, mwen menm k ap fè w pa pase a. Ou wè pou sa w di a, m ap fè direktè a mete w deyò byen rapid. Didi! Met tchanpan deyò.